Bonjou, bonswa, chak fan enkondisyonèl, fan Maestro Jameson Officiel yo. Maten an nou salye ou trè fò, sa pral depan de lè ke ou pral tande videyo a. Nou di w bonjou, sa pral depan de lè w ap tande li, si se aprè midi, nou di w bonswa. E maten an nou tounen ankò ansanm avèk yon lòt videyo pou ou. E kote ke fwa dènyè nou te pale de yon videyo kote nou te pale de tablati bas la, tablati bas la. E ke nan menm tablati bas la nou te pale a, nou te vin ansanm avèk fil mi an pou ou. Kote nou te montre ou e chak nòt kote yo chita sou fil mi an. Nou te di w konsa ke nan tablati bas la ou jwenn e do, re, mi, fa, sol, la, si, do. A di se pa sèl la ou jwenn li. Si w jwenn do, re, mi an la, konprann? Se pa sèl la ou jwenn do, re, mi an. Sa vle di sou menm sou tout nòt sa yo, w ap jwenn, e sou tout e fil la yo, ok, w ap jwenn do, re, mi an tou. Ok? Nou te di konsa ke nou te pale ou de chak grenn fil yo. Ok, nou te di ou konsa nan tablati bas la, men konbyen nòt ou jwenn sou tablati bas la. Ou menm ki pa t ko gade videyo sa, n ap mande ou kapab al gade l. Ou konprann? Pou te konnen sa ke nou te di a yo. Epi nou te pale de fil mi an anlè a. Ok, nou te pale de fil mi an. Nou te pale de tout kote nòt la yo chita sou fil mi an. Ebyen maten an nou vini ansanm avèk fil la. Ok, nou vini ansanm avèk fil la. Se sou fil la nou prale e nou prale fè videyo ke nou genyen ke nou ap fè maten an. Ya, nou te pale de fil, de tout fil sa yo, ebyen kounye a nou vini ansanm avèk fil la maten an. Ok, nou te di w men tout ki kote nòt la yo te chita, ebyen kounye a nou prale sou fil la pou n al di w men ki kote tout nòt la yo toujou yo chita sou fil la. Ok, n ap di w men tout kote ki nòt la yo chita nan fil la. E nou salye tout zanmi k ap koute nou. Nou gen zanmi nou k ap koute nou e Sendomeng. Nou salye w trè fò. E nou pa raple nou non an non. Se fan nou k ap koute nou depi Sendomeng. Nou salye w trè fò zanmi m nan videyo sa. E ok, ann ale. Nou di konsa ke lè w teke fil la a vid, dezyèm fil la, fil sa, ok, fil sa, lè w teke l a vid, li se la. Ou teke l a vid, li se la. Brèf, lè w teke li nan premye kazye a, ok, li se la dyèz. Li se la dyèz. Ou di mwen si bemòl. Ok, lè w teke li nan dezyèm, nan premye kazye, li se la dyèz, ou di mwen si w kapab di si bemòl. Lè w teke li la, nan dezyèm kazye, nou gen si. Nou gen si. Ou teke l nan twazyèm kazye, nou gen do. Katriyèm kazye. Ok, nou gen do dyèz. Do dyèz. Ou di mwen se re bemòl. Dan nou gen ke la a, nan senkyèm kazye, nou gen re. Nou ale nan sizyèm kazye, nou gen re dyèz. Nou ale nan setyèm kazye, nou gen mi. Pa bliye nou te di konsa antre mi e fa, nou pa, nòt la pa dyeze. Ok. Antre mi e fa, nòt la pa dyeze. Ok. Lè w soti nan mi, ou prale nan fa. La, mwen gen fa. Ok. La, mwen gen fa. Lè m soti la, mwen ale la kounye a. Mwen gen fa dyèz. Gen fa dyèz. Ok. M ap pale w nòt ki chita sou fil la. Nou gen fa dyèz. Answit, la, nou genyen sòl. La, nou gen sòl. Ok. La, nou gen sòl dyèz. Epi lè w rive la, ou tounen gen la toujou. Pa bliye nou di w konsa ke nou te pale w nan toujou, nou di w konsa ke ou wè gita la, li genyen yon ekip de pwen. Yon pwen la, yon pwen la, yon pwen la, yon pwen la. Lè w rive la, ou jwenn de pwen. Sa vle di lè w rive la, ou jwenn de pwen an. Nou kòm vle di w, nou pale de tèt gita toujou. Se lè w rive la, ou se rekòmanse, ou pral rekòmanse. Konprann? Ou pral rekòmanse. Imajine w, nou te jwenn la nan fil la ki te a vid, nan premye, nan fil la, nou te, lè nou te teke nòt la, nou te gen la. Lè w vini la, ou peze, ou mete men w sou li la, nou gen la toujou. Sa vle di w ap pale, menm lè w wè yo pa bay, li pa bay menm son, lè la vid ap lè w teke l, se toujou la. M panse w konprann. Se toujou la. Ok? La. Kounye a la, lè w pral kontinye toujou, ou gen la dyèz. Pa bliye nan tèt gita la, ou te gen la dyèz. Ok? Nan tèt gita la, ou te gen la dyèz. Enben, lè w vini la kounye a la. Lè w vini la kounye a toujou, ou gen la dyèz toujou. Ou konprann? Sa vle di la, nan de pwen an la se la, la nou gen la dyèz. Ok. La, apre la dyèz la, bò isi a la, nou gen si, e la nou gen do, do dyèz. Ok, re, re dyèz, mi, fa, fa dyèz. Si n te gen ankò dèyè, nou t ap kontinye ale. Ou konprann? Nou t ap kontinye ale. Alò, se sa ke nou vini pou nou montre w tout nòt la yo ki chita sou chak grenn fil. Nan videyo fwa pase a, nou te pale w de fil mi an. Jodi a, nou pale w de fil e la. Nan yon pwochèn videyo, nou pral pale w de fil re a. Ok? Nan yon pwochèn videyo, n ap pale w de fil re a. Pa bliye gita m nan, li gen 4 fil. 4 fil la, se mi, la, re, sòl. Ok? Dènye fil sa a, li se sòl. Ok? Se mi, la, re, sòl. Si n te gen yon gita ki gen 5 fil, premye fil anlè, gwo fil anlè n t ap jwenn nan, li t ap si. Men gita pa nou an se yon gita 4 fil li ye, nou gen mi. A di premye, gita 5 fil la, n ap gen si, mi, la, re, sòl. Ebyen nou pa gen yon gita 4 fil, 5 fil, se yon gita 4 fil nou gen. Ebyen nou gen mi, re, nou gen mi, la, re, sòl. Se sa nou gen pou gita pa nou an ki ansanm avèk 4 fil ladan. M swete ke w konprann tout sa ke nou ap di w la. Nou t ap pale de fil la. Nou di w lè w teke la vid, li se la. Lè w teke l nan premye kazye a, li se la dyèz. Ok. Si, do, do dyèz, re, re dyèz, mi, fa, fa dyèz, sòl, sòl dyèz, la, ansi de swit ale. Konprann? Nou te di w konsa ke lè w rive nan de pwen sa, se kòmkwa ou tounen nan tèt gita toujou. A di si w te teke fil la a vid, ou gen la, lè w teke l la, ou jwenn la ladan l toujou. Sètadi ou rekòmanse lè w rive nan tèt la, lè w rive la, nan de pwen an la, ou tounen rekòmanse toujou pou ale pou pi devan. Ok? Alò, se tout sa m te pote pou ou, se tout videyo ke nou te pote pou ou pou maten an. Nou swete ke ou kapab ede nou pataje videyo sa yo, ede nou fè zanmi abòne ansanm avèk chanèl la, pou ka ede chanèl la ale pou pi devan. Ou konprann? Nou salye tout zanmi, nou salye tout fan ki toujou renmen gade videyo nou yo e ki toujou. kite yon kòmantè anba videyo nou yo. Nou swete ke w kapab kontinye pataje videyo ansanm avèk yon zanmi, yon fanmi, ok, pran telefòn yon zanmi, abòne ansanm avèk chanèl la, ou konprann, pou ka ede nou gen, pou ka ede nou avanse ansanm avèk chanèl la. E nou swete ke nan pwochèn videyo ankò, n ap vini ansanm avèk lòt videyo pou ou, ou konprann, n ap vini ansanm avèk lòt videyo e ki ap fè w plezi. Ou menm tou ki santi ke ou gen bezwen nou, ou ta vle nou ede ou nan yon sans, ou konprann, ou kapab ekri nou, ou konprann, ou kapab ekri nou, ou konprann, nou pa gen pwoblèm. Anba videyo sa, nan deskripsyon videyo sa, n ap kite nimewo nou, ok, anba nan deskripsyon videyo sa, n ap kite nimewo telefòn nou, ou kapab pran kontak ansanm avèk nou, n ap ede ou nan jan ke nou kapab ede ou. Ou konprann? Kèlkeswa ou Sendomeng, kèlkeswa ou Ayiti, kote ou ye a, ou konprann? N ap ede ou, nou pa gen pwoblèm. Si pou nou ede ou, paske depi se yon moun ki vle, ki ap vle aprann jwe mizik, nou prè pou nou ede ou nan sans, nan fason ke nou kapab ede ou. Alò nou swete ke Bondye kapab beni ou. E pa bliye, se te Maestro pa w, Maestro Jameson Officiel ki te ansanm avèk ou maten an. Nou swete ke Bondye kapab beni w, pase yon bòn jounen dans le Seigneur.